Siko te rantre Brezil san viza, èske ou ka toujou patisipe nan regwoupman familyal? Ok. Sa se kesyon anpil moun ap poze tèt yo. Paske majorite, m ka di majorite, bon, èske, paske nan epòk ke m te rantre Brezil lan, se pa de moun ki pa t rantre Brezil san viza. Fè pati de gwoup moun sa yo tou. Nou te rantre Brezil san viza. Men, pandan ke n ap rantre Brezil, gen yon so ke yo te ba nou. Yo ba nou yon so ki pwouve ke Brezil ke n ap rantre an, yo rekonèt ke n ap rantre nan peyi sa. Yo gen kontwòl nou. Yo ba nou yon so ki montre oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, nou pa t gen viza, nou rantre, n ap rantre vrèman nan peyi an nan stati refijye. Yo rekonèt nou, yo aksepte nou, yo kite n antre. Sa ka rive w toujou pa gen yon viza imanitè, men ou te gen yon so dantre, ou ka itilize l. E si w pa t gen so? Ki pwosesis ki te fèt pou ou pou te ka rive gen rezidans? Ebyen, tout papye, wè, tout papye ki te jwe yon wòl nan pwosesis pou te ka rive gen rezidans lan, w ap itilize l. Pa al rete deyò pou di, oh, m pa patisipe paske m pa t rantre a viza. Non. Dayè, dayè, OIM se yon bagay ke l ap aprann fè. OIM vini ansanm avèk sa, se premye fwa l ap fè l, l ap aprann fè l. Kisa w te vle l ekri? Li ekri sa l konnen an, enfòmasyon k nan men l lan. Sètadi ke li jis montre ke, dayè, l ap travay pou l montre w se pa vwa legal li fè tout afè l, li pale de viza, l mete viza. Men ou menm sa w pral fè, gen yon tèm jiridik ki rele le ratio legis. Ebyen kisa ratio legis lan ye? Li jis pèmèt yon lwa egziste akoz yon sitiyasyon. Ebyen se ou ki pral kreye l nan OIM wi, se pa lòt moun non. Ou pa wè lè Brezil mete regwoupman familyal, tout moun gen dwa. Peyi sa yo, gran peyi sa yo, yo pa ekskli pèsonn. Paske tout moun gen dwa, nou tout gen fanmi nou Ayiti. Nou bezwen rantre, kisa w ap fè? Kisa w ap tann? Dayè, yo gen yon sit ki pa menm vle fonksyone menm. Ki pa menm vle fonksyone pou moun pran randevou. Ou pral chita w pa pran, se pou pran randevou. Lè OIM wè prèske tout moun ap voye so ba li, so dantre, prèske tout moun ap voye demach ki te fè yo gen rezidans. Dayè, si w gade dokiman OIM mande yo, kijan m ap fè rive gen rezidans nan yon peyi si ke m pa t vin, peyi a pa t mete m legal? Pa jwe. Pa jwe, ou pral rete deyò. Ou pral okipe moun k ap di w konsa pa al sou sit, pa pran randevou. Non! Ou pral fè OIM itilize sitiyasyon sa pou l ka rive enkli moun pa w la pou ka jwenn randevou. Sa vle di ke pou moun nan, dayè w ap pran randevou pou moun nan jwenn viza. Ok. Paske lè nou tout kòmanse vin sou li ansanm avèk so, eksetera, mwen menm, a kisa m ap vini? Dayè, m pa t janm gen yon viza reyèlman sou paspò m ki se viza Brezil. Kisa w vle m fè pou m pa patisipe? Sètadi ke la, n ap itilize sa. Dayè, ou wè tout lis dokiman OIM mande yo, m pa menm bezwen, dayè, m pa pral chita, m oblije li tout sa yo, dayè, se an kreyòl yo ye. Ou gen lis sa nan men w deja. Yo an kreyòl. Itilize so antre a. Itilize tout dokiman ki te fè pwosesis ou pa gen so malgre sa, tout dokiman ki te antre nan pwosesis legal, vwa legal pou te rive, ou tande, pou te rive jwenn rezidans ou. Dayè, se sa k pi difisil nan yon peyi. Si w rive gen rezidans, sètadi ke montre ke gen yon pwosesis legal ki te fèt pou ou. Sètadi ke w ap itilize tout pou ka rive fè kisa? Pou voye nan OIM. Pa al rete deyò, pa al rete deyò. Dayè, OIM se avèk nou l ap travay. OIM konnen egzistans nou kanmenm. Li konnen. Dayè, OIM konnen kijan Ayiti kijan Ayisyen t ap antre Brezil. Se jis pou montre w. Byen si, l ap vini ansanm avèk, pou montre w ke viza, fò gen viza. Ki moun ki pa, kiyès ki gen dwa a regwoupman familyal daprè ou menm? Bon, Brezil ki se mèt afè a. Li pa t di konsa ke se sèlman Ayisyen ki te rantre avèk viza ki gen dwa o regwoupman familyal. Ou tande Brezil te di sa? Epi tou, ki ti OIM ki pral parèt pou l di konsa se sèlman moun ki gen viza? Nou pral kreye sa. Nou pral fè l wè se so ke nou genyen. Nou tout se sa ke nou genyen. Dayè, nou rantre legalman. So a pwouve ke reyèlman nou legal isi a. Nou ka fonksyone jiskaske yo rive ba nou rezidans. Puiske OIM pa okouran de sa, Sipozon ke l pa okouran de sa, nou menm nou fè l okouran, nou voye, enskri tout moun, pran randevou, pa al rete deyò, pran randevou, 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 randevou ap sezi wè sa w ye, m ap aksepte tout moun, epi tou tout moun ap jwenn opòtinite pou yo ka rive fè fanmi yo vin jwenn yo. Nenpòt kesyon genyen poze mwen l. Ke poze mwen l al sou Facebook, ekri m, voye mesaj pou mwen, etc. Epi tou, n ap pale, n ap kominike jiskaske sa ke w bezwen an ou rive jwenn li. A la prochèn.